Enfòmasyon nou gen nan sal nouvèl nou. Poko gen kriye, e la pral gen kriye. E kòm se mwen ki t ap pase pou bèt nwa, kòm se mwen, ou konprann ki dis ki dat. Atis ki t ap kriye lòt jou sou TikTok la, yo fèk refize l pou l patisipe nan Labor Day New York. Li konnen sa. M ap tann lè l pral plenyen pou l di se Guy Wewe ki gen pwoblèm avè l. Tande byen wi, sa se enfòmasyon konfime. M ap tann live TikTok, yon twazyèm kriye, va fè twa kriye. Fò w monte online pou di. Fò w monte online pou di. Ki djaz e ki atis k ap bare w pou pa nan Labor Day nan sou cha New York? Pase enfòmasyon an rive nan, wè chita, wè chita. Enfòmasyon rive nan sal nouvèl mwen. Ben, la fanmi kòman nou ye? Non pa m se Gardy Lory, medya pa lòt ke Radyo Tele Lory G. La nou pral fon ti pale toujou sou dosye Guy Wewe, Djouly, epi Carel Pèd li menm pèsonèlman ki pa renmen, ki pa renmen fason ke Guy Wewe li menm tou ap enjoy le fè ke yo pa pran Djouly lan festival la, ki pa fè l byen ditou, pou li menm li twouve ke se yon sòt de bòykotaj ki genyen nan etchema la. Carel tou pale de sa, gen anpil lòt moun tou ki reyaji sou menm dosye sa tou pa rapò avèk bòykotaj ki konn genyen nan etchema la, kòman sa konn fèt. Ann swiv avèk mwen Guy Wewe kòman sa, kòman li menm tou l t ap enjoy moman sa, epi aprè n ap tande Carel epi mwen menm m ap vin avèk pwen pa m tou aprè. Ok, ann ale la, Guy Wewe kontinye. Ou gen dwa, atis la gen dwa ti jan pè kriye. Fò w moute kriye ankò. Pwoblèm nan e nan ou l ye. Yo pwopoze pou mete w sou cha New York avèk yon seri de djaz yo pa dakò. Fò w monte on live pou kriye ankò pou di non yo. Ok, m pap site non djaz, m pap site non atis. Men atis ki konn kriye yo, monte, di, yo bloke m yon twazyèm fwa pou wè pwoblèm nan ki kote li ye. Enfòmasyon sa a, m genyen l depi kèk jou wi. M pa t lage l paske jodi a m konfime l. Paske ou tèks yon moun jodi a, ou joure l, ou fache. Paske yo di w non. Menm bagay la. Menm bagay la. The same thing. Yo pase an koulis, nou moute on live vin pale anpil, jwe pran pòz viktim. M di nou sa bagay yo se pa nan, se pa nan viktim. Se fè efò pou yo ban nou respè. Depi w nan kriye senpati w ap chèche. Ou pa depi w gen lanmò tout moun vin di a monchè m te pase pa la tou de twa jou tout moun regle afè yo lanmò pou kò w, ou pèdi moun ou pou kò w. Sa yo bay sa se senpati. Men lè w gen respè, lè w travay pou respè, ou gen lèt. Respè se tankou vijinite, bon si w pèdi l, ou pèdi l. Ok? Kounye a fò w moute on live menm jan pou kriye, pou di ki djaz k ap, gon djaz k ap al patisipe nan kanaval Labor Day New York avèk 2 atis yo mande pou la, yo di yo pa, yo pa nan ou. Fò ou pou denonse yo a bouch ou. Ou pou denonse yo a bouch ou. E tout moun ki t ap, kounye a tout moun ki t ap defann ou yo sou rezo a, kounye a ke yo ba w yon cha pou w al sou Labor Day pou w kraze l nan boul figi yo. Di nou, pa atake. Ben, se konsa, se konsa Guy Wewe t ap enjoy rezon k fè yo pa pran Djouly a. Men kounye a, ann al tande Carel avèk nou, kòman li menm tou l konprann sa. E avèk gen moun tou ki te fè anpil reyaksyon pa rapò avèk dosye sa. Ann al tande avèk mwen Carel vrèman fason ke li menm tou li te konprann sa. Fòk tout moun ta chante menm bagay oswa fòk tout atis la nan menm rejis. Bagay yo rèd wi la, bagay yo rèd e Tchemay sa pa piti non la mezanmi. Fòk e mizik angaje depi l pa chante an mizik angaje l pa atis. Depi l pa gen bèl vwa l pa fè de bèl bagay sou yon melodi sou yon bagay li pa atis. Paske mizik lan, menm jan gen de moun ki gen zòrèy mizikal ki renmen mizik, ki konn sa k mizik, k ap tande mizik, men mizik lan tou gen de moun tou ki bezwen defoule l tou, gen de moman se pa moun sa yo k ka tande. Se swadizan yon moun k ap di betiz lan Enben se sa m di w, men tande, se sa m di w, tande byen, tande byen, tande byen. Se sa m di w. Djouly pwograme nan Mazura, e 3000 moun ki prale, e pa plis non. Donk nan kisa sa deranje rès milye lòt moun ki egziste yo? Egzakteman. Li soti mizik li, ban on egzanp senp m ap di w, mwen m pa konsome Djouly. Sèl sa m tande de Djouly se sa w ka fè. Paske yo jwe l nan pwogram. M pa konn lòt mizik ke l fè. Ou wè m pa t menm se premye fwa m vin sou paj li m desann osi ba ke m reyalize ke li la l ap poste videyo depi 5 an. Donk, gen anpil moun ki pa menm familye avèk Djouly k ap bare Djouly. Sa vle di yo pa aprann konn moun nan. Donk, si l vle, li nan, li soti nan sinema, l ap fè mizik, li petèt ka pa gen pyès fòmasyon pou li. Li kapab se moun ki pi medyòk kòm aktris, epi li vle fè mizik, li fè mizik li, se chwa pa l. Kounye a, on pwomotè, tande, on pwomotè pwograme l, m chwazi pou m ale, paske se lajan m k ap peye, m ka chwazi pa ale. Kounye a, si m fin peye lajan m epi yo ban m Djouly pa sipriz, se dwa m pou m fache mwen menm. Ou konnen ou konnen Montréal, m pral ba w egzanp. Ou konn Montréal, mwen gen de zanmi Montréal ki gen de pwogram de atis ke yo renmen. Yo pa al nan pwogram nan paske yo pa renmen sèvis ke pwomotè k ap fè pwogram nan konn abitye bay. Ou gen chwa. Egzakteman. Donk si w gen chwa, poukisa jisteman Ou pa yon moun ki pral nan, ou pa yon moun ki konn al nan Amazura, ou pa yon moun ki pral sou Eastern Parkway, ou pa yon moun ki pral nan film ke l te ye ladann non, men se pa ou menm ke yo mete sou afich avèk demwazèl la, epi w ap ankouraje moun diskrimine l. Pou ki rezon, pou ki rezon, tout rezon nou ban m la, m gentan ranpli yon ti paj avèk rezon, youn nan yo pa valab. E gon lòt bagay m ap di ankò, e Carel pou m fini, pou m ba yon lòt moun. Nou konnen nan moman an la, lè w pran yon moun tankou Djouly parapò avèk pase l, oke, parapò avèk pase l, parapò avèk pakou l, k ap chèche, ou wè sa m di w lan? Lè w pran l ou dèyè kare l, ou patisipe nan kesyon kreyasyon ti jèn ki chwazi fè yon koulwa pozitif, ki chwazi ale nan gang nan, ou patisipe nan sa tou. Paske Non, non, men sa m panse l, non, non, pa la. Men sa m panse l kreye. Carel, ban m fin devlope sa. Ban m fin Ok, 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 avanse. Mizik kounye a la, li pa yon kesyon de pasyon ankò. Lontan, se sa k fè w ap wè mizik yo te gen plis sibstans. Mizisyen yo te plis fè mizik avèk pasyon, donk yo te konnen plis, tankou yo te pran plis prekosyon, yo te pran plis tan pou yo travay yon mizik pou l sòti, e sa k fè mizik yo pa t janm mouri, mizik yo menm lè w ap tande yo pandan 30, 40 an aprè, mizik yo gen menm frechè a. Mizik kounye a vin yon kesyon demosyon, vin yon kesyon de bòz, anpil fwa vin yon kesyon de fè hit. E sa k fè w ap wè anpil atis, ou di mwens anpil moun k ap fè mizik, yo pa bezwen gen anpil e pil tan lekòl, wè yo fè chemen an, sa k fè yo fè chemen an, se pou moun ka wè yo, se pou yo ka vin atis, pou moun ka pale de yo. Lè w eseye bloke moun sa yo, sou baz w ap diskrimine yo, sou w ap di mizik yo, swa tèks yo pa bon, lè moun sa yo dekouraje, li pi fasil se zam ki pral nan men yo, Carel. Nou vle w eseye konprann nan ki kontèks. Non men Djouly pa Djouly pa pral pran zam e chaje lòt jèn ke pèsòn moun pa konnen ki ap fè mizik la paske se sa k pasyon yo, se sa yo renmen fè. M ap pale w de moun ki di si yo p ap fè, si moun nan p ap fè bon mizik oswa moun nan pa t gen yon pakou, yon pakou mizikal oswa moun sa pa t pase nan lekòl mizik, li pa ka fè mizik, ou bare l, oudimwens ou pa ka tande l. Moun sa yo. Ok, mwen menm men sa m panse l kreye Bèl Solèy. M panse ke l kreye on anviwònman kote ke nou dakò gen de moun pa rapò a fòm tèt yo, fòk yo diskrimine yo. M dakò sa w di a. Paske ankò yon fwa jan m ap di w lan, m ta renmen on moun di m nan kisa Djouly deranje l nan lavi l. Wi. Kounye an, ankò yon fwa, jan m ap di w lan, tout skandal sa yo, Zafèm, Wewe, plis Eastern Parkway a, li konfime yon sèl tèz. Li konfime ke s on desizyon on grenn moun pran. On egzanp senp. Kòman pawòl la fè gentan rive nan bouch Guy Wewe? Se paske jisteman gon moun ki gen on enterè ladan l pou montre ke hey, Djouly p ap pase. Paske si on pwomotè rele on atis, on egzanp, menm jan m ap di w lan, ann pran, ann pran tout ka yo. Se sa m pwoblèm pa m non fèt. Ann pran ka Zafèm nan. Yo mete Djouly sou flyer, flyer soti, epi se bri ou tande nan lari yo retire Djouly nan flyer. Premyèman, li yo te ka retire Djouly nan flyer a, bri pa fèt pou sa. Yo, yo, jiskaske pwomotè a al nan ekskize l eksetera. Se sa k fè m te di tèt mwen ke yo trete Djouly an ti atis kokorat lè yo fè l travay sa. Pa rapò a koze Guy Wewe, pa rapò a koze Guy Wewe a tou. Djouly ki al kriye a pa ede kòz li. Ki fè ke w wè Guy Wewe aji konsa. E menm la ankò tou jisteman, m pa konprann kòman fè on pwomotè rele Djouly pou ap di ke oh Guy Wewe pa vle w nan flyer oubyen pa vle w nan afich etc. Ou wè sa yo se de bagay ki sansib gon fason pou jere yo. Espesyalman petèt si yon moun petèt konn Djouly jan m tande ke yo pale de li la, gon fason pou ba l on nouvèl oubyen gon fason pou di l on seri de bagay. Ok? Donk kounye an e e e e e sou twazyèm ka Labor Day la la, Pèsòn moun pa okouran de bagay la, se Guy Wewe ki vin mete l deyò. Li pa fè oken sans man. Come on! De tout fason, de tout fason, tout sa yo montre ke se bare y ap bare l e jodi an pa gen enterè pou yo bare l. Donk pa gen enterè pou sa. Donk m panse ke jan m di w lan, e m pa nan kesyon pou l chanje liy oswa pou l chanje, se sa l ye a. Se buzz ki fè Djouly, ke l kontinye nan buzz lan, donk pou sa l ye a, paske sa pa anpeche l gen view sou YouTube li. Sa pa anpeche, kounye a lè l pral chanje l, li pral pa li menm ankò. Kounye a la ou gen dwa rete kounye a moun pa tande l ankò. Li gen piblik li. Wi men, men ou konn kisa k enteresan nan tout sa ke n ap di la yo? Buzz, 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 buzz. Se pa buzz ki ke l pral ke l ta pral fè nan Amazura a. Se pa buzz li ta pral fè nan fim nan. Dayè l fè fim nan pa t gen buzz. Nou pa t menm okouran. E se pa buzz ki petèt ta pral fè sou Etienne Pacoué a. Buzz la ka toujou rete yon karaktè sou entènèt ke l genyen sou paj li sou TikTok. Men an menm tan tou li gen mizik li ke l fè, moun pwograme l pou l al jwe, moun peye pou al gade l, pou al danse l. Donk m pa wè, m pa wè relasyon ki gen la pou jisteman pou n ap dakò ke oh, ou fè buzz, donk ou pa ka jwe mizik. Ou fè buzz, ou pa ka monte sou sèn. Li pa fè sans. De tout fason Carel, e m panse ke sa yo fòk nou eseye repare, fòk kontinye pale sou li paske se youn nan vwa. Se egzakteman sa m ap fè paske m pa konprann. Men jan m di w l ankò yon fwa, m pa vin la pou m defann Djouly, men m ap eseye konprann. Se pou sa m vin sou TikTok menm. Y ap fè l mechanste, y ap fè l mechanste fòk. Vwala, mechanste, diskriminasyon, nou di l deja. Thank you Bèl Solèy. N ap pran, n ap pran Enfo Lang, what's up, sa k ap fèt? Wi. Nou la brother ou menm. Bon, bòn fèt, nou fèt nan menm mwa. Mèsi brother. Felisitasyon. M ap felisite w, paske lè m fèk kòmanse tande w, m kòmanse tande w apre tranblemanntè fin pase. Se lè sa a, m ap swiv ou alalèt sou rezo a. Jodi a, m panse ke sijè ke ki ap trete a, pou mwen menm, se yon sijè ki vrèman sansib, e m byen konnen se ou menm ki vin pale de li. Gen moun, lè yo moute, yo tande Carel ap pale de Djouly, gen moun ki ka di, ah, Carel ap pale de Djouly wi! Paske, si moun gade liy ou byen, malgre tout sa k di, atis fas Carel, Carel p ap bay yon entèvyou, men ou ret la, w ap swiv. Si nou fon ti apwòch de mizik, mwen menm m pa kwè pwoblèm nan se yon pwoblèm mizik ki jan w sot ap di a, paske chak moun gen tandans pa yo. Gen moun ki tande konpa, e gen moun ki tande rabòday, bon, gen moun ki tande drill, e m kwè ke ou tande kòman yon atis ki rele Bouz di la talè la, li di ke si l pa fè mizik sa yo, si l pa fè mizik drill yo, li p ap manje. E ou te wè, dans le temps, gen de moun ki te konn ap joure, drill pa bon, li menm li di se la li ye, E se la l fè kòb li. Se pou jis pou m vini ke pou m di se pa Djouly ki pwoblèm nan. Pwoblèm nan pou mwen menm, sa ke m konprann de sa k pase a, pou mwen menm se yon bòz pwomotè a fè. Ou ka pa dakò avè m. Paske si, jan w sot di a, yon pwomotè rele Djouly, li, alo, kòman w ye, m bezwen w. Yo planifye, yo, li voye foto, yo met foto sou flyers, epi se pandan flyers la poste, Guy Wewe rele pwomotè a, li di l pa dakò l pou pwomotè a rele Djouly. Se yon bagay ki klè. Pwomotè a, Guy Wewe m kwè se filme l ta pral filme, m pa kwè Guy Wewe si a li pral la vini. Se yon medya. Bon, ou nan domèn nan, mwen menm tou m nan domèn nan tou gen kèk ti konesans ke m genyen. Si se te Joy, ok, se byen, yo konnen Guy Wewe ap la kòm yon medya, kòm yon gran tèt ki ap vin filme pwogram nan. Gen moun poutèt sa ki ap vini. Men Djouly tou li genyen piblik pa li. Kounye a m di, sa k pase a pou mwen menm, piske se yon aktivite k t ap fèt, e yo te bezwen moun ki pou al ladan, Pwomotè a te ka jis rele Djoulie epi l di li jere sa, m pa wè poukisa pwomotè a di Djoulie menm se Guy Wewe ki di m menm pou met Tiro nan pwogram nan, e Djoulie moute piblikman li di se Guy Wewe menm e se paske l site non Guy Wewe. Si Djoulie te moute l te di ke a yo retire m nan pwogram nan pou yon rezon ou pou lòt sa pa t ap kreye pwoblèm. Se paske l di Guy Wewe e tout entènèt la kòmanse pale di Guy Wewe pa gen dwa pou l di e pa mete Djoulie. Non, son chwa. Men ou menm ki Carel, sa m ap di a tou. Non men Guy Wewe di ke li pa t di pa mete Djoulie, li te di ke li p ap asosye l avèk Djoulie. Yes, yes, bon, m panse. Pou lapèn li pa al nan pwogram nan. Yes, men ou menm tou Carel, m panse ke gen de pwogram k ap fèt, onètman Carel, gen de pwogram k ap fèt mwen menm pa rapò m konn Carel sa, gen de pwogram k ap fèt si yo met Carel, gen de moun ou mete, w ap retire tèt ou. Ou pa pral di, ou pa pral di, tande, tande, non, se pa konsa, non, non, atann. Non, lè m di sa, tande wi, tande wi, lè m di sa, se pa kòmsi se diskriminasyon, non. Non, non, men, atann. Ah, ok. Ou mèt avanse. Se pa konsa m fonksyone, se pa konsa m fè biznis mwen. Yes. Ann di ou rele m, tande, ou rele m pou m ba w son pwogram, pa vre? Yes, yes. Premye bagay m ap mande w, se kisa ki line up la. Bon bagay, yes. Si m konfòtab avèk line up la, mwen ladan l. Yes. Si m pa konfòtab avèk line up la, m voye w al chèche yon lòt moun. Ah, ben, se sa l ye. M pa pral, tande, atann, men m pa pral mande w retire yon moun, retire yon moun pou m rete. M konnen w ap fè sa. M konnen w pa pral mande pou retire moun, men se sa. E sa k fè m di ke, se pou mwen menm se pwomotè ki t ap fè pwogram nan, piske l te bezwen moun, pwogram nan jwenn anplè ke l genyen an ki fè l di ke Djoulie se Guy Wewe menm. Paske onètman mwen m pa panse Guy Wewe te, menm si Guy Wewe fè yon videyo, li di pa rapò avèk karyè Djoulie, bon la m pa pral la, sa son chwa ke li. Guy Wewe pase. Men m panse ke, m panse ke, Carel, avan m fini, ou konnen gen de, lè moun yo ap di gen de atis ki soti Ayiti, ki rive Etazini pa ka pòte, moun yo genlè panse se yon bagay ki senp. Paske lè atis la soti Ayiti, li pa t gen estidyo pa l, lè l rive Etazini, fò l gen ase de mwayen pou l pwodui. Lè li peye yon estidyo pou l fè yon mizik, ki koute l yon ansanm de kòb, fòk li fè yon jan pou l pwomote mizik li, jan moun yo di, li fè buzz, pou l ka fè kòb la. Men nou menm nou pa pral chita sou buzz la. Men jan w sot di an, tout moun ki ap di Djoulie pa gen plas la, pou mwen menm, menm moun sa yo k ap di sa yo tou, yo konsome Djoulie. Yo konsome l. Yo pa parèt piblik pou yo di nou konsome Djoulie, men jan w di an, nan pwogram yo, depi yo di Djoulie ap la, gen yon ansanm de piblik k ap vini. Bon, menm si gen moun ki di gen de pwogram Carel ap la e gen moun ki prale sèlman pou Carel. Ou wè sa vle di? Men, enben, se sa, tout moun ap pote tout moun, men an menm tan, tande, tande sa m ap di w tou. Se ke, istwa Guy Wewe a, m pa gen tout detay yo, e se pou sa ke m pa vle antre ladan l. Men an menm tan, mwen panse ke pwomotè a, se li k ap mete lajan l deyò. Donk, li fè afich ke l vle. Donk, lefèt ke l fè afich ke l vle, bon, m pral ba w egzanp. Mwen anime Ayah Star nan El Rancho ane pase. E bèl show. Djoulie pa t nan afich la. Men lè Tony Mix vin jwe, li vin a Djoulie. Ah, a pa li. Wi, ou klè, wi. Ou klè. Donk, mwen se mwen ki te host pwogram nan kanmenm nan sans. Se pa mwen ki te prezante Djoulie, men ann di ke m te gen yon pwoblèm kèlkonk avèk Djoulie. M pa gen pyès kontwòl sou sa, sou atis ke Tony Mix ap vini kòm envite. Yes. Bon bagay. Donk pou mwen, zafè ke m pa vle entèl la nan pwogram mwen, nan afich mwen, paske se mwen menm ki petèt pi gwo djaz la oubyen pi gwo atis la. Gon fason ke w ka fè l. E gon fason ke w ka fè l menm nan kontra w ke w mete l. E lè sa, pwoblèm sa yo p ap rive. Paske si Wewe di ke yo pa pran Djoulie sou li bòde e se yon djaz yon atis se Djoulie. W ap di la wi. Gwo bagay. Donk bro, m panse ke petèt Djoulie dwe chanje fason ke l deal avèk moun yo, oubyen montre ki, pa egzanp, nou konn ke Guy Wewe te di ke l p ap pale, ke l p ap nan afich avèk Djoulie, men nou pa konn moun ke Guy Wewe di sa, nou pa konn kiyès ki pwomotè pwogram nan. Yes! Bon bagay, enben se sa! Ou fin pale, bon, m panse ke m pral fini. Afè moun yo ap di pase Djoulie fè a, an nou ti, pou mwen menm pase a pa gen plas li la. Paske chak moun nan vi an gon pase. Paske Carel, ou menm ki la, kominote a konnen w lan, mwen menm, m ap tande w depi timoun. Oh wait, yo banm yon ti lion. Wi, wi, m wè sa wi. Kiyès ki bay lion sa la? M pa konn kòman bay sa yo. W ap wè l, w ap wè l, w ap wè l talè, talè, y ap moutre w li, y ap moutre w li. Mèsi moun ki banm ti lion an. Menm ou menm Carel ki la, wè moun yo, gen moun ki fèk. ka fè k ap tande w. Yo di, kòman pastè Carel te menm, m te konnen w nan yon radyo Ayiti depi timoun. Chak maten m ap tande w. Sa vle di, pase yon moun pa ka defini si l ka chante ou pa. Moun, menm moun k ap di sa yo. La gon yon mizik Djouly, bon, mizik ou sot di talè a la. Sa w ka fè. Wi, sa w ka fè. Sa w ka fè. Mizik sa, menm si gon moun nan lavil kanmenm, k ap gon bagay ki pase l, l ap di sa w ka fè. Se pale w ka pale sou mwen, se vre w ka voye moute sou mwen, epi sa w ka fè. Good job, Carel, m la, m ap swiv ou. Pa gen pwoblèm, brother pa m. Thank you. Ok, nou pati avèk Dread Mike. What's up? Micro pou ou. Ben, e gen anpil reyaksyon, e m pa vle videyo a twò long, men sof ke gen yon fi ki te pale, e ban m al tcheke li, paske vrèman gason yo pale anpil, e pou n kapab eseye travèse nan konklizyon Carel la, e gen anpil koze ki di toujou ladan l, e m panse ke ou pral renmen l. W ap wè de jou an jou, se depi se fanm ou ye natirèlman, li pa fasil pou yo ba w pase. Dènyèman m t ap tande Jay-Z lè yo t ap bay award yo, yo di ke Jay-Z t ap reklame kòmsi award pou Beyoncé, kòmsi pil travay ke l fè. So, se an gwo, se an jeneral, se tout kote ke jeneralman li pa fasil. E se youn nan bagay ki fè m mal anpil, lè m ap gade polemik ke nou menm Ayisyen, pwòp nou menm Ayisyen mete fanm fas a fanm. Etandi ke biznis la natirèlman li pa fasil pou fi. Wè even nursing, si w gade nursing gen plis fanm ki fè nursing, w ap wè de jou an jou gon lwa, gon kòd ki antre nan nursing. Poukisa? Se pou rann lavi pli difisil pou fanm. Paske jeneralman y ap goumen pou pa aksepte fanm egal avèk gason. Ou konprann sa m di w? So, nan sans sa, sa m panse de ka Djouly a, se pa yon moun ke mwen menm pèsonèlman m vrèman konsome. M ka di w ke jeneralman m pa t vrèman konsome mizik ayisyèn nan eksepte gospel. Until Bedjine K-Dilak vini epi m vin renmen stil mizik moun sa yo paske li baze, ou konprann, fas avèk sa fwaye ap konfwonte, ap fè bagay epi sa vin fè m tande mizik an jeneral. Men mwen menm sa m vin reyalize, Carel, ka Djouly a, m panse ke gon pwoblèm diskresyon nan etchemay la. Se vre etchemay la ka difisil, anpil moun gentan plenyen de etchemay la, men m vin diskresyon, gon pwoblèm diskresyon. Pwoblèm diskresyon an, li nan li kote pwomotè yo, li kote djaz yo, e li kote medya. E pi gwo pwoblèm nan se paske li nan medya. Paske se mank de pwofesyonalism n ap pale a ki koze sa. M renmen apwòch pa w la, Nana. Paske si ou gen, pa egzanp, ka Zafèm nan, Zafèm te ka di l p ap jwe ak Djouly. Alò, which m konprann Zafèm, paske yo di Zafèm se yon djaz ki trè trè disipline, se yon djaz ki gen anpil disiplin nan domèn nan, ki pa fè l fèt sou kontra. Tout sa ke ou di l pou l fè, fò ou te gentan di l avan ke. So, m konprann li, paske se vre ke Zafèm pa jwe a tout djaz, m kwè se a Bedjine Kadilak avèk Kai li jwe so far, men m pa ka kritike Zafèm pou ka l la, paske Djouly te ka pa t afiche, pwomotè a te ka di Djouly gon ti pwoblèm ou p ap ka jwe, san l pa t bezwen bay rezon ki fè Djouly pa ka afiche avèk Zafèm. Vwala. Guy Wewe, d'une autre part, se vre m pa t vle fè mansyon de pèsòn non, men m ap try pou m pa blèm, pou m pa met chaj la sou de pèsòn, but se pou m ap rale avè w. Guy Wewe te ka gen pwoblèm, li pa t vle afiche avèk Djouly, li pa t bezwen di pwomotè a poukisa l pa t vle afiche pou flyer. Non, li te ka di l, men jisteman, petèt Guy Wewe fè pwomotè a konfyans pa rapò a diskresyon ke w ap pale a. Ni Zafèm tou, jisteman. Wi, men Guy Wewe pa t bezwen la. Li te ka jis di l, jou sa a, mwen gen yon lòt randevou, m te gen dwa, m gentan pran yon lòt kontra kèlkonk, m p ap la, e sa p ap ka reyalize. Paske pou pwomotè sa tou, li pa t bezwen al di Djouly, e men sa k pase, men sa k pase. Paske aktyèlman la n ap pale la, Carel, mwen menm tou m te ka di Djouly pa t bezwen vin jwenn sa, men youn nan bagay ke m reyalize, e dènyèman m te wè w afiche mantal, e men m di se yon trè bon bagay, paske nan tan n ap viv aktyèlman la, wè sante mantal, espesyalman mwen, Pèsonèlman, m travay nan domèn mental health. So, gen anpil Ayisyen ki gen pwoblèm mantal. Ou wè gon pakèt bagay w ap wè, ok, ou ka wè yon pwoblèm, yon bagay ki pa nòmal. Men anpil moun pa ka idantifye l, men yo pran l, yo ri ladan l, yo wè se fun. But it's not natural. There's a problem. Kounye a moun yo jis vin fun. So Julie bezwen anpil èd. Paske se yon fanm ki goumen pou l rive kote l rive a. Mwen menm, mwen renmen kouraj Julie. Paske, premyèman, li afwonte, travèse tout chemen, e li rive. Non sèlman li rive, li pa pè afiche l. Gen moun ki te ka rive, ki pa t vle moun konnen kòman l pase, men li menm li kite nou konnen, li afiche l, li vini, li kontinye ap travay. Sa se yon fanm de kouraj. M pa bezwen konnen ki wout li te konn fè avan, ki chemen li te konn pase avan. Mwen menm, mwen kòmsi met chapo ba devan l pou kouraj li, paske pa tout moun ki ka fè tout sa l ap fè a. Men sepandan, at the same time, si m t ap bay Julie yon konsèy, m t ap di Julie, piske w ka fè tout bagay sa yo, ou ka travèse tout chemen sa pou w rive kote w ye la, kounye a, mete talan deyò, paske ou mèt tande tout bagay. Nou di buzz, mizik buzz yo pa rive lwen. Ou mèt al gade sa. Mizik buzz la ka fè 2 milyon view nan yon jou. Men gade nan 2 zan, 3 zan, ou p ap wè milyon ajoute sou li non. Paske pa t gen, e pa t talan vre, se pa, ou konprann? So se buzz, buzz la p ap kanpe pou lontan. Jisteman. Enben pa gen pwoblèm non la. Mèsi anpil Nana. Te kontan tande w. Entèvansyon pa w la. Pou m konkli, pou m konkli, kite m konkli, pou m fini, pou m di, mwen te fè live sa pou m eseye konprann. E sa m eseye konprann, genyen anpil rezon ke yo bay, ke moun konprann ke Djoulie merite ke yo bloke l, sa k ap rive l la, paske 1, li gon move pase sou rezo a, li fè move jijman sou moun ki Ozetazini, dyaspora e fanm. Li pa konn pale, li sot nan yon klas ki ba, e li vann tèt li mal sou rezo a, li renmen zen, li tè atè, videyo kò l nan lari, li pa gen ase, li pa gen bèl vwa, li pa ase bèl, li manke, mezanmi m ekri bagay la m pa wè sa. Ok, li manke prezans sou sèn, li rezoud tout pwoblèm vi prive l sou rezo a, se buzz ki fè l, epi li gon monte rapid ke anpil moun pa renmen. Tout sa yo, se se du pipi de chat, se BS, sa yo pa pyès rezon pou y ap bloke yon Bravo Carel, jèn bravo. fi ki anvi fè mizik. Men kounye an, m gon konsèy pou Djoulie. M pa ka chanje moun ki pa renmen l oubyen ki swete ke jisteman li pa kontinye fè sa l ap fè a, petèt pou l pa ta live ankò, pou l pa ta popilè ankò, popilè la fakiltatif, oubyen relatif si m ka di, popilè la relatif, men moun ki ta swete ke yo kontinye bloke l pou l pa janm jwe pyès kote. Djoulie dwe konprann ke li nan yon sitiyasyon kote ke y ap diskrimine l. E lè y ap diskrimine w, pafwa w pa menm santi ke y ap diskrimine w. Paske trè souvan, moun yo mete w nan yon pozisyon pou w aksepte ke fòk yo diskrimine w. Sa vle di, yo mete nan tèt ou ke le fèt ke w nwa, pa egzanp, ou se yon klas, ou se yon ras enferyè, gen yon moun ki gen yon po blan ki siperyè a ou menm. Donk yo kondisyone lespri w pou aksepte diskriminasyon. Se pou sa jisteman segregasyon e tout lòt sistèm apartheid ki egziste nan mond lan baze sou sa. Sa vle di yo jwe nan may nou pou aksepte ke hey, ou se yon ras enferyè, donk mwen gen dwa posede w, ou ka esklav mwen. Donk tout sa w tande la yo, pase l, jan l, li pa konn pale, Li pa gen bon diksyon. Li soti, e li son on imigran ki pase Nikaragwa, etc. Oubyen whatever sa ke yo mete sou do l la, se pou fè l gade tèt li nan glas pou di tèt mwen, mwen pa ase moun pou m gen plas mwen nan pami moun sa yo. E lè yo kondisyone w konsa, li pi fasil pou yo diskrimine w. Paske, of course, yo gentan fè w konprann ke ou se yon ti atis, ou pa gen relasyon, pèsòn moun pa vle asosye yo avè w ni jwe avè w sou sèn. Donk, piske nou konn jwèt sa a deja, li ekstrèmman enpòtan pou Djouly aprann konprann kisa ki valè l, kiyès ke l ye, e ki kote ke l vle ale. Se pa yon bagay pou l di nan bouch, se pa yon bagay pou l di nan antouraj li, oubyen se pa yon bagay tou pou l fè pou l vanje l de moun ki diskrimine l. Si l ap fè, kèlkeswa sa l ap fè a kòm desizyon, l ap fè l avèk ide vanjans, avèk ide pou m fè wè. O, se kòb mwen pa genyen, donk m pral gen kòb pou m achte moun. O, se kontak m pral gen, m pral chèche kontak pou moun ka ouvri pòt pou mwen. Sa p ap itil li anyen, e li pral foure tèt li pi fon toujou, e moun ki petèt ke l ka achte yo, oubyen pòt l ap peye pou l ouvri pou yo yo, se p ap janm pòt sa a ki ta ka louvri pou li vre si moun ta ka aksepte l pou valè ke li menm li genyen. Pase yon moun pa detèmine kisa w pral fè dans le futur. Lavi w ka chanje nan on segond. Donk li ekstrèmeman enpòtan ke si Djouly vle fè mizik la, ke l al aprann konn kòman yo fè mizik la. E lè m di al aprann konn kòman yo fè mizik la, se pa vle di al aprann chante. Se aprann kisa ki genyen nan biznis mizik la. Aprann kisa sa vle di, ki atou ke l dwe genyen kòm chantez oubyen atis pou li fè siksè nan biznis mizik la. Paske pwoblèm ke anpil nan nou genyen, se paske nou toujou panse ke an Ayiti tout bagay, tout voum se do, tout bagay se yon savann ke l ye. Paske moun sa reyisi la, li pa t al lekòl, men m ka reyisi tou si m pa t al lekòl. Men an menm tan tou, moun sa ki petèt pa t al lekòl la, gen de lòt skills e lòt aptitid ki pèmèt ke li menm li evolye nan yon anviwònman ki ba l siksè a. Donk li ekstrèmeman enpòtan pou konprann sa. E m kwè ke Djouly dwe konprann sa. Gade nan antouraj ou. Kiyès ki nan antouraj ou ki ap ede w avanse? Men ap ede w avanse a, se pa moun k ap al rele pwomotè pou ou. Dayè, nan peryòd la la, ou ta dwe sispann jwe, sispann anvi jwe, sispann anvi afiche w. Nan peryòd la la, ou dwe jisteman travay sou kòman ou menm kòm atis ou kapab amelyore sa w ap pwodui a, atizay ou. Si w konsidere tèt ou kòm yon atis. Si w pa konsidere tèt ou yon atis, chèche konn kòman ou ka vin yon atis. Kòman w konpoze, kòman w kreye, fè yon EP, gade si w ka jwenn yon moun ki kapab manadjè w, gade kòman yo kapab plase w sou de bagay. Al aprann jere langaj ou pou kapab petèt fè yon bon entèvyou, sispann fè live pou anyen, oubyen si w ap fè yon live, fòk live la gon objektif, fòk li byen planifye, ou vin ou fè sa ou gen pou fè, ou hang a moun ou, bay blag avèk moun yo, pa pran anyen pèsonèl, pa vin kriye sou entènèt la pou nenpòt ki bagay ke yo ap di w, pa vin joure sou entènèt la pou nenpòt ki bagay ke moun ap di w. And then, de là étant, w ap kapab klè wè wout pou konn kisa pou fè, espesyalman Ozetazini kounye a. Ou petèt pa pral rive nan yon nivo kote ke ou pral tounen the next Cardi B ou quoi que ce soit kounye a. But ou nan, jan moun yo di, yon land of opportunity. Anything can happen. But pou anything sa ka happen, ou dwe pare tèt ou. So, se sa m panse ke m kapab bay Djouly kòm konsèy, men an menm tan tou, an jeneral, animatè, medya, guys, si n ap bare l, fè l an silans. Men l pa fè okenn sans ke kounye a n ap bare yon moun, literalman, epi kounye a nou ap frape lestomak nou sou sa, oubyen n ap mache bare yon moun, poukisa? Pou anyen. Vwala, se sa m ta ka di sou koze sa a. M espere ke Nan 1 an ankò, e Djouly petèt ap on lòt moun, on lòt atis, oubyen on lòt chantez, kèlkeswa sa l ta ka vire a. Paske ankò yon fwa, wè, Ozetazini kote w ye a, dayè yo toujou di tout moun sa, ou kapab nenpòt kisa w ye, pa kite moun di w le contraire. Ou vle tounen atis fanm ki pi popilè nan mond lan, ou kapab. Li ka difisil, li mande anpil travay, men w kapab. Ou bezwen atis fanm ki rabòday, ki gen plis siksè a, ki pi popilè a, ou kapab. Men gon jan pou fè l. Epi, m panse tou ke Djouly montre anpil vilnerabilite nan aksyon l. E lè l vilnerab konsa, petèt yo abize de li san l pa menm rann li kont. So, met mind, met mind, jere. Epi answit, lòt bagay ankò, Djouly, mande sipò. Si w pa gen sipò nan antouraj ou, si w santi w mal ankadre, paske w pa gen moun ki ka petèt pale avè w byen, pou fè w konprann yon seri de bagay, ba w yon sipò moral ke w bezwen, pale a lòt moun. Al wè yon, al nan terapi, pa egzanp, pou jere mantal ou. Ou konprann? E al nan gym, chanje dayèt ou, dòmi pi byen, e redwi screen time ke w genyen sou telefòn ou, chanje plizoumwen antouraj ou, moun ki p ap ofri w anyen, moun ki ap fè w nan fè zen tout tan, eksetera. Li fasil pou w pran yon brek la nan 3 mwa epi w tounen yon lòt moun. Mwen se sa m panse. Tout pandan m panse sa a tou, ankò yon fwa, opinyon ke m te genyen de ou, ou pa t merite tout nominasyon Ticket ap ba ou yo, ou pa t merite kouvèti jounal Le Nouvelliste ap ba ou a. E la a pou mwen, m rejwenn yon lòt moun ki te di ke w ap pè, w ap sibi le fèt ke ou parèt, w ap fè de bagay ke lòt moun pa fè. Yon egzanp trè senp, mwen te di l sou entènèt la. Iwoni nan bagay la, se ke Djouly fè kouvèti Le Nouvelliste, Guy Wewe poko fè kouvèti Le Nouvelliste. Donk, gen de bagay ki rive w nan lavi, fòk ou konnen èske w merite yo vre, oubyen èske jisteman se pa de bagay ki ap mete w nan sitiyasyon ki ap fè w boule dè etap, epi ou boule etap la li bon kounye a, men ou pral sibi demen si Dye ve. Se tankou yon elèv ke w fè sote yon klas. Gen de bagay nan de matyè ke l rate nan klas ke l sote a, ke si l pa entèlijan, li ka trè difisil pou l adapte l nan klas siperyè ke w fè l pase a. E sa rive anpil moun. E spesyalman nan sosyete sa. Ou wè kòman sosyete a ye? Se yon sosyete k ap bat bravo pou ou. Oh, yo ban m yon kaskèt. Bon, antouka, m pa familye avèk koze TikTok yo. Moun ki ban m kado yo, mèsi anpil. Mwen apresye sa. Mwen wè anpil moun ap poste de bagay ann grandi ansanm, m pa konn kisa sa yo vle di. M wè gen plizyè bagay k ap pase la, I don't know, but m te vle fè live sa e m kontan ke anpil nan nou te la. So, juste pour vous dire, trè souvan, gen anpil moun k ap ansanse w, bat bravo pou ou, se sa sosyete a fè, voye w monte, men wotè, epi apre sa yo pa atrap ou. E gen anpil moun ki pèdi karyè yo, ki pèdi pèsonalite yo, ki pèdi respè, ki denatire akoz de sa. Ah, m popilè, m chaje moun, se mwen k ap bloke rezo a. Sa se moun k ap voye w monte piske y ap gade w. Epi at the end of the day, moun sa yo pa care de ou vre. Sa vle di ke w gon pwoblèm mantal, ke w gon malè k ap rive w, yo pa care. Lè w nan malè w, lè w nan pwoblèm ou, se pou detouje w, man. Donk de ce fait, lè w jwenn tout moun k ap ansanse w konsa, k ap vin gade w nan live, ou live, w ap joure, w ap rele anmwe, w ap fè zen, etc. Tout moun ap gade w, moun yo pa care vre, se w jis yon distraksyon pou yo. E le fèt ke w se jis yon distraksyon pou yo, apre sa lè w fèmen live la, ou pa gen kòb sou account ou, ou pa ka peye lwaye w, ou nan tout pwoblèm, ou malad, ou pral nan lopital. Moun sa yo pa care. Donk si moun sa yo pa care, donk lè w ap entertain yo, pran entertainment lan pou sa ke l ye. Epi kounye a ou menm ou konnen ke lè w fèmen kamera a, ou lavi w w ap jere l pi byen, w ap tounen yon pi bon moun jodi a ke w te ye yè. E anpil jèn tifi, anpil jèn ti gason ki sou rezo a, kòmsi pran nan viris sa. E viris sa se yon viris ki sa l ye? Mwen vin la, moun ap tapote, pa egzanp la m gen 1200 moun ki gade m, m di oh, kòmsi li bon m pral gade la, m wè m fè yon ti kòb, epi m pral fè l demen si Dye ve. M pral fè l apre demen. M pral kontinye fè l. Men pandan m ap kontinye fè l la, mwen denatire moun ke m ye a, paske jisteman m gon kou ke m t ap swiv online, m pa pral gen tan pou m swiv kou a online. M gen lòt ti woutin ke m te genyen lakay mwen, m pa pral fè yo ankò. Epi kounye a m fokis sou sa paske l ap ban m kòb, moun ap rele anmwe, moun ap fè kòmantè, m ap amize m eksetera, epi m pèdi nan sa. Epi demen maten, mwen gon pwoblèm, 1200 moun ki la yo, fò m ta vin plenyen pwoblèm nan ba yo pou yo ta ede m. Men petèt pwoblèm pa m nan tèlman pèsonèl ke m pa ka vin pale de li, donk mwen nan pwoblèm nan pou kò m. E lè m gade nan antouraj mwen, pa gen pèsòn moun ki ka ede m. Think about it. Think about it. Sa trè, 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 trè enpòtan. Donk, si se buzz ki fè, wè moun nan di, oh se buzz, e buzz ki fè w. But wait a minute. Poukisa buzz fè m epi m rete, epi se buzz k ap fè m viv? Si buzz kreye m, m ka petèt egziste odela de buzz, paske m se yon moun, mwen gen yon entèlijans, mwen ka fè yon bagay. Donk, hey, m espere ke diskriminasyon an fini kont Djouly. Men m espere ke moun ki ap diskrimine l yo, oubyen moun ki ap trete l tankou li pa anyen an, ke sa sispann. M pa nan team Djouly, m pa vin defann Djouly, men si nou kite yo fè Djouly sa, bagay la pral vin tounen on, menm jan anpil moun di oh si Djouly pase pòt la ap louvri, ebyen si n kite sa pase tou, pòt la ap louvri kote ke moun pral diskrimine moun pou anyen. N pral diskrimine moun pou rien du tout. Sa vle di moun nan pa fè anyen, epi nou deside di l n ap fè l on bagay. Paske n pa renmen fòm tèt li. Epi espesyalman, on moun ki pale la, paske l s on fi. M pa kwè sa ap janm rive on gason nan biznis mizik la. Gen moun ki petèt jisteman ap fè, bon bagay ke n pa di, gen moun ki petèt jisteman ap fèmen l la, se paske, oh, petèt anpil moun te panse l s on fi k fasil, yo mande l on bagay yo pa jwenn epi yo fèmen l. Sa ka rive tou wi. Oubyen yo tande ke gen moun li bay, e moun yo estime ke moun li bay la pa nan nivo yo, se tankou s on derespektan. Se tankou yo t ap mande Djouly, Djouly pa ba yo, men gen moun ke Djouly bay, sa s on derespektan pou yo. Gason ayisyen konsa. Tout sa ladann tou. Kounye a of course, ann di ke, ann di ke s on bagay konsa, li pa fè okenn sans. E ann di ke Djouly renmen bay tou. Paske yon moun mete la ke l renmen bay, li fè sa l vle avèk sa l genyen pou l bay. Se paske l genyen ki fè ke l ka bay, ki fè ke li pa chich. Men, se pa sa ki defini l kòm moun. M pa di l renmen bay non, s on moun ki ekri sa. Tony Mix! Ok, Tony, vini la, vini la Tony, vini, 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 vini la, vini la. Vini la Tony, vini la. Kòman m ka ajoute w kòm guest? Vini la Tony. M bezwen yon bagay, piske w fè mizik a Djouly. Ann pale. Pa kouri non Tony. Tony Mix kouri mesye. Tony ou kouri? Tony kouri wi. Tony, Tony, se Tony wi ki di l renmen bay la. Tony ou kouri? Men koze, men koze, men koze. Tony kouri. Wè Tony, ou kouri? Wè, ou pa moun serye Tony. Tony, ou kouri? Antouka, m ap jwenn ou kanmenm, tande, Tony. Vye Tony Mix sa, papa. Tony, ou kouri, man. Vrèman, Tony. M pral chache w ankò, paske ou ta sipoze la. Kote m ap jwenn Tony Mix? Se bon kont Tony Mix la. Kont a 1.2 milyon an. Se li. Verifye se li. Bon Tony Mix la. E, yeah. Ok, li, ok. Li di n ap fè on live sou sa. Tony, m pa gen pwoblèm. Anytime, lè w vle. Si, menm si se ou k ap fè l oubyen mwen menm, anytime. So, Tony di n ap fè on live sou sa. E m pa gen pwoblèm. N ap fè on live sou sa. Vwala, guys. M ale. Epi, ann bay tout moun chans yo, man. Siksè yon lòt pa kraze dèyè, pa etenn yon lòt. Ann bay tout moun chans yo. Epi answit, ou pa renmen yon atis, ou pa renmen yon mizik, pa tande l, ba l vag, al sipòte sa w renmen. Ou pa renmen Djouly, se Fatima w renmen, al pouse Fatima. Ki mele dèyè w a Djouly. Ou pa renmen Fatima, se Djouly w renmen, al pouse Djouly, ki mele dèyè w ak Fatima. Epi avanse, man. Vwala. Mèsi anpil. E babay. Se te premye gwo live ke m fè sou TikTok la. Lè gon sijè ke m panse ki enterese TikTok, m ap tounen. E petèt live mwen avèk Tony Mix sou koze sa, jan l pwomèt mwen an, li ka fèt nenpòt ki lè. Men mwen menm, mwen renmen ti Instagram mwen, m ap rete, m ap tounen lòt bò a. E si nou bezwen m. Mèsi paske n swiv mwen. Ben, sa se te Carel vrèman, Carel ki t ap bay e ki t ap esplike sa l konprann de dosye sa. M panse ke la a gen anpil nan nou menm tou ki gen mo pa nou. N a va di sa n konprann de dosye sa, Djouly epi Guy Wewe, fason ke Guy li menm tou li t ap enjoy sou Djouly pa rapò avèk le fèt ke l okouran yo bloke Djouly. Men gon bagay ki ekstrèmeman enpòtan wi m ap di nou la a, e m panse ke mouvman bloke a li egziste, e wi li fèt pou de bon, paske vrèman, ban m di w, gon bagay m ap di nou tou pa rapò avèk sa k rele pwomotè yo, pwomotè yo, yo gen, yo kole. Pi fò pwomotè yo, yo kole kole avèk animatè yo. E yon animatè ka sèlman di moun sa pa bon, a pa al gaspiye lajan nan moun sa, e wi, pap pap, yo ap retire moun sa. Y ap retire moun sa, se yon bagay ki fasil. E sa k rive Djouly a, sa k rive Djouly a, e m panse tou, M panse sa k rive Djouly a, pa bliye, yon animatè kapab, pwomotè a kapab fè sa jis pou l fè Guy Wewe plezi. E pa al pran l konsa konsa, pa al pran l konsa konsa, tou depan de relasyon l genyen avèk Guy Wewe, li ka sèlman vle retire Djouly lan pwogram nan jis pou l kapab fè Guy Wewe plezi, paske vrèman gen yon bagay ki te fèk pase deja de Guy Wewe avèk Djouly, li ka just fè l jis pou l fè Guy Wewe plezi, epi bon, se konsa, bon, defini lòt bagay ki gen ankò, e pa bliye kòman Guy Wewe fè gentan konnen l rapid rapid vrèman si se pa yon bagay ki fèt antre yo vrèman ki bagay, men bagay yo vrèman vrèman konplike, sitou hein, sitou pou medam yo, e li vrèman vrèman konplike lan HMI sa, e se yon HMI ki pa piti menm. M swete ke bagay sa chanje, paske vrèman, se pa paske vrèman ou lan yon nivo, oubyen yon lòt poko lan yon lòt nivo, jis pou w kapab eseye ap bòykote l lan yon sans, m panse ke sa yo dwe fini, sa yo dwe fini, e m pa pale l pou Guy Wewe, m ap pale l pou pwomotè yo, vrèman, e fòk yo evite, sispann avèk jan de bagay sa yo, moun nan gen talan, e esansyèl se lajan l ap met lan pòch ou tou, lan lè l vin nan pwogram nan. Pa bliye moun nan gen fanatik pa l tou k ap vini, e gen moun tou k pa t ko, ki pa t konnen l tou, se moman tou yo pral chèche konnen kiyès ke li ye. M panse sa yo ekstrèmeman enpòtan. Ann wè kòman n kapab eseye sispann blese moun, blese moun pou anyen ki p ap itil ou, se plis enmi ke w ap kreye. Pa bliye, non pa m se Gardy Lory Media pa lòt ke Radio Télé Lory G. San ou menm nou pa anyen. San ou menm ki pou follow nou, ki pou subscribe nou, nou menm media nou pa anyen. San ou menm ki pou gade video nou, gade live nou, nou pa anyen, anyen menm. Pa gen pyès media san moun. Pa gen pyès media san sipò popilasyon l. M panse ke Si w follow nou, sa ap fè n kontan anpil. E m deja di w mèsi lefètke w pral subscribe pou nou, follow pou nou, paske vrèman nou la a jis pou n kapab eseye pwomote, pwomote kilti nou an, pwomote la mizik ayisyèn, paske se sa ke nou renmen, se sa nou konn fè, se li n ap fè. Mèsi deja. N ap di w, n ap kwaze pou yon lòt pi bèl videyo. Bye bye tout moun.